Bonjou, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye, kijan nou ye? Mwen espere ke nou byen, mwen espere ke nou anfòm. M avèk ou, se pou n kapab fè yon ti pale de yon mo. Ki mo li ye? Lavi a pa fasil. Lavi a pa fasil, se yon mo ke anpil moun ap repete chak jou. Donk gen moun se paske li te travay pou l reyalize yon pwojè li pa ka reyalize l, li di lavi a pa fasil. Gen lòt tou se paske li te eseye yon vwayaj, li pa reyisi, li di lavi a pa fasil. Men, èske se kounye a lavi a pa fasil la? Mwen pa kwè. Salomon di pa gen anyen ki nouvo sou latè. Sa ki te la, se li ki la jodi a, ebyen petèt se li k ap la demen. Sa vle di, menm jan w wè w ap di lavi a pa fasil la, se konsa byen petèt granparan nou yo te konn ap di chak jou tou, lavi a pa fasil. Donk, pa kite lavi a pa fasil fè w sispann travay pou w reyalize rèv ou. Pou kapab rantre nan destine w paske lavi a pa t janm fasil. Lavi a pa fasil paske lòm toujou gon nouvo pwojè. Donk, jodi a li te bezwen machin, demen li pa bezwen machin, li bezwen kay. E lè l fin gen kay la, li bezwen mèb pou l met ladan l. Gen lòt ki t ap chache yon fi, ki t ap chache yon gason, otomatikman li fin genyen l, kounye a li pa gen pwoblèm fi ankò non, li gen pwoblèm maryaj. Tan maryaj la pase, li pa gen pwoblèm maryaj ankò, li gen pwoblèm pitit. E li fin gen pitit la, kounye a li pa gen pwoblèm pitit ankò non, li gen pwoblèm pou l jwenn lajan pou l pran swen pitit la, pou l voye lekòl. Sa vle di, pou lòm isiba, lavi a pa fasil ap toujou repete. Donk, ou menm, se kontinye travay. Kontinye rete motive. Bondye te kreye w pou w pwogrese. Bondye te kreye w pou w avanse. Lavi a pa fasil. Se vre. Men, gen anpil bagay nou kapab reyalize.